E m wont, m wont, m wont tèt mwen menn. Men poukisa m pa ka chanje? Hein? Poukisa m pa ka chanje? Èske se kèk bagay m te trete kay gangan? Pase yo limen lwil bwa pen sa nan mouda m fè m rete sèl fè manti sou moun. Defwa lè m fè imon tou. Non, bagay sa pa bon menm, fò m chanje ou wè. Sa k fè Bondye m pral mande w padon. Pou tout moun m te konn fè manti sou yo, m ap chanje. M ap met ajenou, m ap priye. E m swete w tande priyè m, papa. M ap met ajenou, papa, m ap priye. Bagay serye pou m pa janm fouye djòl m nan sa k pa regade m. Papa, ou menm ki gen tout pouvwa. Ou menm papa, m pa sonje non dam sa non papa. Men, ki te konn ap fè yon pakèt bagay ki mal, men te vin lave pye w avèk dlo je, papa. Li te jwenn padon. Ebyen papa, chak moun gon pwoblèm. Chak moun gon pwoblèm y ap andire sou tè sa. Mwen menm papa, se djòlon m papa. Mwen se djòlon m k ap ban m pwoblèm. Sa vle di, menm si se sa m panse, m pale, paske gen moun ki pi mal pase m, gen moun ki pa panse men ki pale, mwen menm se kòmsi, papa, ou ban m yon pouvwa pou fèt. Sa vle di, depi m panse yon bagay, m toujou di, m pale. Ok. Papa, m swete w fè m pa janm fouye djòl m nan sa k pa regade m ankò, papa. Mwen menm depi jodi a m konfese. Mwen sa k fè m di w konfesyon pa m nan, papa, se pou m pa, m di w tout sa m fè, m p ap fouye bouch mwen ankò paske gen anpil bagay m di, menm si se panse m panse yo, papa, men yo pa verite vre. Men m toujou kondane moun, papa, silvouplè, papa. M p ap tounen lage ankò, m p ap nan fè manti sou moun, epi m chanje. Se lang an yo toujou di se lang moun ki anpeche yo sove. Pou koupe, mwen m pa ka koupe pa m nan m jete papa paske fò m pale, men pa kite m pale ankò nan sa k pa regade m. Amèn papa. Amèn. Poukisa w di amèn sa la menm? Bon, ou t ap priye, m te nan priyè a tou, m di amèn. Ah non, m cho tèt fè mal m gen la wi nèg, si m pa priye nèg. Monchè, m kontan, m kontan. Kòm m fin priye a m santi bagay la pase. Monchè, m t ap kontan wi nèg, si w kite landjèz pase m rekonèt ke w landjèz vre men. Ki landjèz ou sa vin di la? Bon, e pou landjèz m t ap priye menn. Bon, pandan m kanpe la m tande w ap di Bondye ou mande padon. Bon, moun nan, chak moun gen don pa yo bòs. Ou wè pa foutbòl ou jwe? Wi. Ou gen don nan foutbòl? Wi. Men ou gen don nan landjèz. Granmoun, ou gen don w nan foutbòl. Èske m janm fouye bouch mwen nan sa k pa regade m? Ok, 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 wi. M sèmante m p ap janm fè manti sou moun ankò. Wi, m p ap janm fè manti sou moun. Bravo. Men ou menm bòs, ou pa, ou menm, sa se pwen an m vann la. Genlè se ou k achte pwen an, bòs. Men m swete w kite tout bon. Non, ou pa ka fouye bouch ou nan sa. Èske m t ap pale avè w? Epi ou vin fouye bouch ou nan. Ey, pwen an se ou k pran l kounye a granmoun nan. Mwen, m wè, mwen, m di sa m panse, baz. On pwofèt m ye, frè. Oh, ok, ok. Depi m panse on bagay, m di granmoun nan wi. Ah bon. Se sa k ap fèt? Bouze. Cheri, fè ti tan chita avè m. Misye gen fanm wi nèg. E pa sa m wè la. Yo mal. Yo granmoun. Ou ba lonè a. Yo ou mèt pale la fanm nan. Pa pale dèyè a non. Trap de vin pale w. M sot priye la, m pa nan fè manti sou moun ankò, w ap vin di m bagay la. Yo, ki bagay mouvman misye ap pale? Yo, ban m di w wè. Tande, tande. A kilè matant te soti jodi a? Monchè, matant mwen soti depi a 4 è di maten, bòs. A kilè? 4 è, 4 è, 4 è aprè midi a. Li pa vini non. Oh! Li pa vini. Li te di m. Wè ti dam sa? M pral di yon bagay Hilda avèk li. Matant mwen an. Si l ap vini, m pral di yon bagay menm. Tout bagay yo bezwen konnen menm. M pral di yon bagay lè l ap vini. Yo ban m di w yon bagay. Ah, monchè, mwen pa la avè w, monchè. Di sa se mwen, mwen fouye, m pa fouye bouch nan sa pa gade m ankò non, papa. Ou kite landjèz kounye a? M kite frè m, m kite, m kite bòs. Wè, mwen se mwen, mwen kite frè m. Ou al fè yon travay LD. Mwen, si m pa t chanje, m te kraze m. Travay rele matant mwen kounye a, m kite bouche la. Mesye, mesye. Chèf anndan la. Sa, mwen pa konn menm di w, yo, m pa pale fò non, mesye. Yo, m pa fouye bouch mwen nan sa k pa gade m ankò granmoun nan. Non, men sa pa anyen. Bon, mesye, ou pa ta mande misye se bèl fanm nan? Men sa vre, ou sot pale la, wi. Granmoun nan, misye pa di m anyen, frè m. Li pa di w anyen? M pa fouye bouch nan koze moun frè m nan. M pa fouye bouch mwen. M pa pale bagay moun. Ebyen, oke. Yo, m pral di w yon bagay, papa. Pa mete m nan pwoblèm non, frè m. Kòm ou di m ou kite landjèz, m pral di w yon bagay ki men sekrè. Bòs, ou wè, afè w la, men, ou mèt kenbe l pou w frè m nan. Pase m pa fouye bouch nan sa k pa gade m. Men ban m di w yon bagay, e pa landjèz m te landjèz, granmoun. Se yon pwofèt m ye. M panse bagay la, depi m panse bagay la, epi m di l, bòs. Ok. Ok, ou mèt pale. Kisa w va di m la? Bon, m di w ou pa nan bagay landjèz. M kite monchè, m p ap di sa, ou mèt di m, ou mèt di m monchè. Ou di m mèt di w frè m? Ou mèt di m granmoun nan, ou mèt di m. Ok. Yo, m rekonèt fanm sa wi frè m. Ki fanm? Ou rekonèt fanm nan? Fanm ki pase la menm. Fanm sa siman e fanm a JP a menm. JP, JP, wi, JP pa non non menm. Se li ki antre ak misye la wi menm. Genlè se yon lòt JP w ap di menm. Bon, JP Rannou an baz. Epi m pa ba w manti frè m nan. Gòl sa mwen k ap make. Ki gòl li ye la? W ap jwe boul? An! Pou m pa rele JP m di sa, si m rele JP e landjèz sa ye. Kisa? Bon, kounye a ou sot ap priye la ou sot kite landjèz men fò w rele JP pou di sa. Epi konsa mwen fin, m ap fin fè sa m ap rele, m ap mande Bondye padon ankò papa. W ap rekonfese ankò? Wi. Ok. Epi tou, ou nan, e ou k di m sa la? Ki sa ki landjèz? Sa pa landjèz. Granmoun nan e ou k landjèz. Granmoun. Sa w fè la nèg? Yo, m ap rele JP, m ap rele JP. Poukisa? Pou m di misye madanm li an lakay li pou l vin chache l. Sa e landjèz sa rele wi frè m. Sa pa rele landjèz granmoun, si m landjèz se ou k landjèz, se ou k rele m ki di m konsa, èske m te konn se madanm JP ye? Men non. Epi. Antouka frè m. Pa site non m non papa. Oh. Ou tande frè m? Yo kolòn sa pa fèt la. Yeah, yeah man. Yo, sa w konnen k rive la man? Apa m avèk Lens ki chita lakay la man, n ap enjoy, n ap fon ti pale la man. Epi apèn vit misye parèt la, epi kouzan m nan man. Wa man, wa, misye antre avèk ti fanm w la. M pa t konnen non papa. Epi se Lens ki di m se ti fanm w la. M sezi wi nèg. Ou tou pre lakay la? Epi ou mèt vini granmoun nan. Vini. N ap tann ou monchè. Sa w fè la menm? M te konnen. E pa se nonm ou met devan. O, e pa ou k di m sa? Men se si m ta di se yon lòt moun m t ap manti wi papa. Kounye a m di se ou, sa e bon verite m ap pale la. Pa gen pwoblèm. Bon jan radyo tele ginen bòs. M pa gen pwoblèm avè w non. Wi. M pa gen pwoblèm avè w. Men w ap anvi konnen toujou. Ba li jan yo ye a. Non, si w vle ban m ankò. Antèn nan mwo. Epi w wè ban m di w yon bagay. Ou wè m pral montre w bagay. M pral mete yon vi enposib anndan la. Kisa w pral fè anndan la? Hein? Soulye m pral. Ap byen pase la. M pral wè yon bagay. M pral mete yon vi enposib anndan la. Non, papa. Fini. Ou deja mete m nan, ou deja mete m nan pwoblèm deja m pa ladan frè m. Misye p ap gentan fè yon piwit anndan la. Men degaje w. Mwen m di w m pa ladan. Kareman nèg la rele JP di se mwen k di wi. Cheri, mwen vrèman kontan okazyon sa jodi a. Mwen kontan. M pa ka tann non, mwen vrèman anvi mete m la. Cheri gade, ou bèl anpil jodi a anpil. Mèsi. Mèt Andre? Sa w gen la? Sa w gen? Yo. Si m pa vin pran yon bagay menn, m vin pote yon bagay. Kisa w vin pran la? M gon bagay m ap chache granmoun. Kisa l ye la menn? Trap de. Kisa w ap fè la? Kisa w ap chache la? Valiz sa yo pou matant mwen yo, yo pa pou ou non granmoun nan. E kisa w ap chache anndan la? Ay chanm matant mwen wi. Kisa w bezwen anndan? Ou pa wè se soulye m nan m ap chache, ti soulye klere. Bon men soulye w lan pye w men w ap di w ap chache. Oh, sa w ap fè konsa? M te wè si nan pye m. M pa t wè lè m mete non granmoun nan. M pa t wè, m te wè si nan pye m. Gade misye mesye. Ou mèt kontinye. Ah monchè. Cheri anpil wi cheri. M pa fè mesye sa konfyans menm. Tchuip okipe cheri. Ah misye deranje m anpil la wi baby. Gade gade. Oh gade tenten. Pafen. Yo gade m pa pran sa nan men w tande men. Sa w fè konsa menm. Bon ou pa konnen se la m vin pran ti pafen ti pafen matant mwen. Kounya w ap plede fini pafen matant se pa vre? M pa konprann ou menn. Bon poukisa cheri se nan chanm matant ou mennen m la menm chak kan pou nou kòmanse yon bagay. Li pap bale chanm li an. Se poukisa pa ka lòk pòt sa? Li rantre la twòp li Non cheri se pa sa e pòt sa k bon ti pwoblèm lòk. Non. M pa kwè kounya l ap vin deranje nou non cheri. Kèt! Non, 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 wè, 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 Kisa w vle di m la? Gade, wè, sa se tout bon se pa fòt an. Sa w gen ankò? Nan salon m prale, epi ou konn pòt yo menm koulè. Nan salon w prale epi se la w tounen ankò? Ou konnen m abitye ak chanm sa plis ou pa konn fè erè ou menm. E sa w fè menm? Depi talè a w ap deranje moun. Ey, ey, ey. E la. Gade, bon, kòman w fè rantre menm? Cheri, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè a? Moni, sa w fè la? Yo, kote m, yo. Ey, Mwen. Sa w ap fè la, Molly? Mwen, Eskize m. E bon, ti pa fè m. Kote w ale eskize a? Kote w vin fè la? Ou rekonèt misye? Non, mwen m pa rekonèt mwen. Moun nan menaj la, e mwen k rele menm. Ou pa rekonèt mwen, Molly? Oh. Molly, e pa misye di menaj. Ou anndan chanm ou pa fè anyen. Wè, se wè, m te bezwen fè w wè, m te bezwen fè w wè, m te bezwen fè w wè, ann ale. M pa prale kite l non, ann ale. Wi. Yo, sa w fè la menm? Yo, granmoun, e pa mwen menm granmoun nan. Lens di m se. Ou pap janm kite landjèz toujou? E bon met serye. Kèt, gad on pawòl mesye.